Oh, sista. Kòman w ye? Antre non. Oh, chita, kay pou ou, cheri, chita. Mèsi, ma chérie. Mizna, kòman w ye pitit? Kòman aktivite w ye? Mwen anfòm wi ma chérie, e ou menm sa w regle m pa tande w m pa wè w. Ah ou konnen, Dadi a k ap ban m pwoblèm. Li pa vle kite m sòti. Ou konnen l ap toujou kenbe w di wi paske se sèl grenn pitit la l genyen. Ou konnen talè a pandan m ap vin la m rankontre 2 ti mesye. Men gen youn ki kanpe l ap pale ansanm avèk mwen epi lòt la ale. Men sa k ale a li vrèman enterese m, li vrèman nan sans mwen. Sa k ap pale ansanm avèk sa k kanpe devan m nan, li pa di m anyen. Mwen direktè an 3 Misye menn, misye tèlman gen pwoblèm menn, si kote chez mwen misye pa alèz. Se sa fè misye prèske pa pase la. Prèske pa pase la. Dènyèman, madanm misye, gen yon patnè k ap travay lakay misye, yo rele Jeff. Kounye a la, ou kwè w te konn istwa sa a? Wi, dènyèman m sonje misye t ap di madanm li kite kay la, poutèt yon nèg ki t ap travay, li arive met misye deyò e madanm nan te chwazi kite kay la. Jan sitiyasyon an ye la, ou wè Jeff la avèk manzè. Bon, se imen nou ye, bon, ou pa janm ka konnen, paske le pli souvan, pou n ansanm avèk moun nan, lè w panse se moun pa w la, se pa li menm vre, paske konn gen de sakrifis w ap fè nan yon relasyon, bay moun nan tout sa li posede, poutan se yon boueti wè nan lari a, lè w pa ka kont sa. Si l fè chwa l prale, ou pa ka kont sa bro. Men bagay la terib vre, bagay la terib. Lè w vin gade, ou ba yon fanm tout sa li posede, non sèlman se avèk yon jeran lakou li twonpe w. E pou l pwouve w ke l avèk jeran lakou a vrèman, li soti kite kay la. Pandan w ap di sa, pandan w ap di sa, e an nou pa twò, tout sa yo se dout yo ye toujou. Dout. Kòmsi w pa ka konnen jan sa te pase vre. Paske se yon jòf, yon jòf. Jeff t ap pran nan madanm li. Men, ban m di w. Misye vin soti sou li. Le pli souvan jòf yo, si tout fwa w ap pran. Konn akonpanye de aksyon tou. Se sa, paske si fi a aksepte jeran lakou a pran jòf nan men l, kòman pou se pa twò, li pa twò, li pa twò. Men fason misye esplike m nan, bon. Se sa, misye di a plizyè repriz l ap rantre, li jwenn misye ap pran jòf nan madanm. E misye k sibi mèt la, l ap toujou ka kontwole konsa. Ou konprann? Sa k pa pale ansanm avèk mwen an, li vrèman nan sans mwen, li vrèman enterese m. E sa w genyen mwen wè w tris konsa, figi w make dezole? Ah, Martha, pitit kòm ou vin la, m tèlman nan yon soufrans, m nan yon gwo soufrans la. Oh, bon ou gen mwayen pou w viv epi w nan gwo soufrans? Wi, soufrans nan lanmou. E kòman sa? Ou wè Sundjin t ap plede kraze kò m pou li, mennen l fè chòpin, al nan makèt, ba l sa l bezwen. Jounen jodi a, Sundjin kanpe nan bouch mwen pou di m ke nou p ap ka kontinye relasyon an, li s on pleyè. Kisa? M pa t la, m pa ka entèvni nan bagay moun yo konsa, men sèlman m konnen fi, m pa jije tout fi menm jan, men m ka di w m viv sa, m viv sa nan relasyon pa m deja, byen ke se pa avèk yon jeran lakou sa rive, men Men sa rive deja. Sa rive deja. Monchè, menm sèch, misye kòmanse sèch wi menn. Tèlman bagay sa toumante misye wi menn. Bon, se nòmal paske anndan yon relasyon, sa ki toujou rann yon moun mal alèz, moun nan pap janm panse tankou mal mennaj li a li konn fè. L ap toujou panse ti byen yo, ti womantik yo. Se sa. L ap toujou panse sa yo. Lè l ap panse yo, sa ka rann li mal alèz. E non sèlman sakrifis moun nan te konn fè pou ou, li ka toujou ap panse sa. Ou konn sa k fè m aji sou antouraj li. Ou konn sa k fè m pi tris la ankò? Se djòb la a menm. W ap gade ki djòb misye ap fè, kounye a pou w gade èske se twonpe mennaj li twonpe misye vre menm. Kòmsi direktè, ou konnen sa direktè vle di ann Ayiti? Efektivman. Ou gen yon renome, frè. Ou gen yon renome vrèman, men il sifi ke moun nan pa bezwen w, li p ap konnen wòl direktè a menm. Sa ka rive. Konn sa? Bon, m pa twò opine sou sa, paske se yo k konnen, se yo k nan relasyon an, se yo k konnen. Men, gon ti tan m pa wè misye, fò m ta konnen kijan bagay yo ye. Paske, dènyèman, nan lòt misye ki t anba a, m t ap pale avèk misye, se mwen ki t ap yon ti jan remoute moral misye. Paske misye pa t bon vre. Sikolojikman misye toumante. Bon, sa ap toujou toumante misye. Paske, mwen menm, chak moun gen fason yo reyaji. Mwen, sa rive m deja. Pou sa w fè pou Sondji, pou sakrifis ou fè pou li, ou abiye Sondji, ou mennen l soti, ou retire l nan grapyay, epi se sa l di w? Wi, Sondji pa t janm demontre m sa oparavan, li te pwouve m ke l renmen m. Ebyen, li wè w te gen enterè, w te gen mwayen w t ap viv. Li t ap bat li fin pran ti sa w genyen. Apre sa, li rèd kò l. M pa gen fòs, m pa gen kouraj, m anvi tiye tèt mwen. Ban m di w, Miss Da, gen yon pwovèb ki di, chyen an pa janm mòde pitit li jis nan zo. Sa vle di, si Sondji te renmen w, li pa t ap janm kite w soufri, fè w soufri. Men li pa t janm demontre m sa oparavan, demontre m ke l renmen m. Epi w wè jounen jodi a se sa l di m. Ah, enben, li t ap jere enterè l, li wè w te gen mwayen. Sondji ban m yon pakèt bèl pawòl, li fè m kwè li p ap janm kite m. Ma chérie, bèl pawòl pa vle di verite non. Ebyen pitit, mwen pa rete non. Mwen prale, sèl sa m ka di w pa bay tèt ou pwoblèm. Sèl sa. Ebyen ok chérie, m pral mete w devan. Dakò bebe. Sa va pran valiz la. Pa bay tèt li pwoblèm paske le pli souvan dèfwa ou konn gen yon konfyans nan yon moun ou pat prete atansyon ke li te ka fè w yon bagay sa rive sa pran nou mal alèz pou tout rès vi nou sèl sa bon pa wè misye ou ka jis di misye pran kouraj de sa k pase a paske le pli souvan lè w avèk yon fi ou konn ap pase fi w ap pase fi sa w renmen an menm Bo, w ap bo avè l de preferans, l ap ansent son fason pou w ka ret avè l, depi se Bondye ki chwazi l pou ou. Ebyen, m pa twò ret anpil paske se talè pou te tcheke la, men deja m te tcheke m pa wè misye la. Yeah, m pa wè misye. Yeah, si misye pase la toutfwa, pa di misye pou m pase kote l, m pa jwenn li. Yeah, ok. E misye ap rele m. Telefòn mwen gate 2 jou a m pa ka fè kòl. Ok, ok. Non an ti jan li parèt li pou. Mesye Jude, se mwen menm ki sipèvizè plis misye. Ah ok ok. Lè w ap di misye m te pase kote l, li deja di m te pase kote l. M ap vini nan yon lòt fwa, m swete m jwenn li. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pwochèn fwa ankò. Ya. Ya poze. Yon nèg lèd konsa mesye. Antouka, yap met baka veye ba yo mesye. Oh! Ou pa wè? Ki pa ou pa frape m avan? Eskize m? Ah wi, eskize m. Ebyen ok. Eps, mesye, mesye. Eskize, so, nou sot frape pa aza, men nou te jis ap mande w enfòmasyon. Bonswa. Bonswa. E ki enfòmasyon ye? Si ou pa rekonèt yon patnè yo rele Djoubi? Djoubi? Gran plantè yo. E non, m pa rekonèt li. Chache toujou. Ok, mèsi. Ou deja sanble avèk yon nèg ki pa gen kay. Ah bon, mèsi. Genlè se vle ou te vle. Oh, m pa manje pen chèch. Se byen domaj. Non, m t ap ba w. Sof ou ka manje pen chèch. Se pou sa w te frape m nan? Wi, enkwayab. Felisitasyon. Bonswa madanm Sandy. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm. Mwen se ex madan Sandy, m pa madan Sandy. Oh. Pa ak Sandy ankò? Non, Sandy pa di w sa k pase? Non, Sandy pa di sa k pase. Wi. Ebyen aprè tout sa m te envesti nan Sandy, malgre tout soufrans m te ansanm avè l, mennen l fè shopping, achte bagay pou li, bay tout sa l bezwen. Jounen jodi a la rive ban m vag. M kwè e zanmi l ye, fò l ta mete w alèz. Men, m gen kèk tan m pa wè a misye, men kisa k pase konsa? Èske se yon lòt fi l genyen? Bon, m pa ka di w si gen lòt fi a vrè di. Bon, m pa konnen. Men m pa panse misye te ka reyaji konsa san ke se pa yon lòt moun ki pi bèl swadizan li renmen. Apre tout envestisman ou fin fè nan li pou l chwazi kite w konsa, ou panse ou pa fè l anyen? Non, m pa fè l anyen. An palan de sa, ou pa wè l? Bon, m pa wè misye non. M pa wè l. M panse si m te wè, si m te wè ansanm avè l, gen bagay li t ap gentan di m. Paske se yon nèg li toujou esplike m pwoblèm li. Ebyen, ok. E kounya, èske tankou aprè sa k fin pase ou pa janm rele l, eseye rele l pou wè? Ah wi, m rele l, li tèmine apèl nan vizaj mwen. Se pa lojik men, se pa lojik men, m bezwen wè misye pou m pale ansanm avè l, èske se pa yon lòt fi li genyen oubyen kisa k pase? Si tò a soti nan li menm. Bon, lepli souvan tou ou konnen gason, ou konnen gason, yo pa janm satisfè. An mankan ke l wè yon lòt fi, paske gason renmen bèl fanm, gen gason ki renmen bèl fanm. Le pli souvan nouvèl jenerasyon sa yo pap chache bonte, jis y ap chache bote. Men sa menm, m pa prese non, m ap tou pran yon lòt fwa. Ebyen yon lòt fwa si m wè misye m ap pale avè l. Dakò cheri. Sa w te di m nan telefòn nan, se vre? Wi, sa m te di w la se vre, e m pa kwè m ap pran lòt desizyon. W ap tounen avè m oubyen w p ap tounen avè m? Non, m pa kwè sa ap janm reyalize.